Ki bò nou te menm? Ki kote nou te? Deyò a nou te ye. Deyò a nou te ye? Kisa nou t ap fè? Nou t al vann? Non. Nou t ap fè ti mache. E, e, e! E, si se konsa n ap ban m kay la blanch. Woz! Ou menm ki tonbe sou videyo sa, rete gade l jiska lafen. E pa bliye abòne ansanm avèk nou, pataje videyo a, kite yon like. Èske nou aksepte avèk sa papa m di a? Mwen pa aksepte a sa non, sitou mwen menm pi gran. Kote m te ka aksepte a bagay konsa? Mezanmi sè m, ou gen 28 an sou tèt ou, epi lè fini pou menm ou menm ki premyè la pou papa m, m pa fin aksepte a sa papa m di. Enben genlè nan kay li a n ap rete sèlman, avè l n ap ye. E mwen menm menm pi mal? Mwen menm ki pi piti. Ou pa ladann menm. Mezanmi, genlè pa dwe pale nan bagay moun yo non. Ou pa ladann menm non. Mezanmi! Bon wè papi, papi kanpe dan, dan bang, li di konsa ke ou p ap renmen, p ap renmen. E ou menm, w ap vin panse pou ou. Mezanmi! Ou pa ladann menm. Ebyen kòman bagay sa ye pou nou? Se pa pwoblèm la tou wi. Ebyen lakay li a n ap fè tout tan nou. Genlè se manman nou ye. Ou menm papa pa degaje bay bouda de tap. Ah. M pi mal pase nou wi. An pasan tou pitit. Menm la m gon moun k ap koze avè m la wi pitit. Oh, sa son bagay nou potko konnen. M poko reponn li non. Kisa sista? Ah. Sezi silvouplè. Ebyen fò m di nou se avè m nou ye la, fò m di nou. An pasan pandan m ap pale la tou m gen youn la tou. Kisa? Mwen menm tou wi. Pa ban m. Jan nou tande l la sè. Ebyen mwen menm nou t ap tann pou pale anvan. Non, ou se ou k premye, se ou k premye. Bon, m gen dwa premye epi m pa t ko genyen non. Ebyen dja m sè nou toujou nou toujou sa, nou toujou sa. Ebyen, sa n ap fè la bon jan papa sa jalou sa. Se avèk sa m ap panse la. Nou mele wi. Ebyen kòman n ap fè bagay sa? Fò nou prezante l. Fò nou mete kran nou deyò pou nou di granmoun nan sa. Kit granmoun nan ap voye bwa, m pa bezwen konnen sa l ap fè. N ap reziye nou. M pa ka pran kalòt non mwen. Mezanmi! Hey! Kote m ka pran kalòt pou gason? Imajine w, li p ap bon pou di konsa ke pou nou renmen pou granmoun nan pral kite l nan bouch moun deyò. Nou konnen kòman moun yo deyò fèzè, yo ka mete pa yo ladann wi. Antouka timoun, n ap reziye nou, nou reziye nou, n ap di sa. Nou poko ap di sa non, n ap tann toujou. Wi, n ap gade balans mesye yo. Ya. Fò nou swiv e moun k ap koze avè nou pou nou konnen si se yon bon moun li ye. Jan papa nou granmoun yo konn bon tou wi, lè y ap pale anpil. E pou pwoteksyon nou yo ye, yo toujou vle byen pou nou. M pa fin kont yo, men m p ap pale devan yo paske yo twò pès. Twò pès. Y ap di a se li menm ki konprann nan. L ap gen bon figi wi. Mache pou n ale tande. M ka pale anpil la. Wi, m ka tande la vre wi. Wouyy! Paske raje gen zòrèy. He! Bon, depi kilè m antre la, m pa janm ka wè limyè medam sa yo. Yo pa ka rete anndan lakou m nan vre. Mwen menm, kounye a m fin gade timoun, kounye a m al gade pitit tou. Mwen tou ka jwe a bouke. Bon, fò se peyi a pou yo ban m blanch jodi a. Wi. He! Mwen menm, an m pare medam sa yo pa ka rete isi a. Bonswa, ki moun nou di la? Bonswa papi. Bonswa papi. Oh, nou salye w papi. Ok, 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 pa gen pwoblèm. Kote nou te ye la? Ok. Ki moun nou te di nou soti? Nou pa di la ou t al nan jaden, sa fè wi. Kounya, nou nan konkonbwèt, se pa vre? M konnen tanbou a fouye nan raje, se nan lakou l ap vin bat. Mwen menm m p ap gade piti. Wè nou menm se pa de mizè m pase pou mwen rive nan wotè sa. Kòman papa, sa w ap di konsa la? Sa m ap di konsa? Ou pa sipoze pale konsa. Bon, si nou fè yon ti sòti, n al mache antre nou, kounye a se nan konkonbwèt yo di bagay. Se pa nan renmen nou ye? Non, nou pa nan renmen konsa. Ah, poze kò Woz! Ki bò nou te menm? Ki kote nou te? Deyò a nou te ye. Deyò a nou te ye? Kisa nou t ap fè? Nou t al vann? Non. Nou t ap fè ti mache. E, e, e! Eh, si se konsa n ap ban m kay la blanch. Woz, poze sant ou. Nou pa t al fè anyen deyò a, nou mache nou t ap mache antre nou. Woz, ou kòmanse gate wi. M pa nan anyen non papa. Ou pa nan anyen. Eh, poze sant ou, poze sant ou manman. Manman sò. Mezanmi. Mezanmi. Enben pa gen pwoblèm. Mwen m pi gran m te avè w, sa ap gen nan lari a papa. Pa gen pwoblèm, non mèt antre. Men apre jodi a, fè kwa? Pa janm fè bagay sa ankò. Men nou pa konnen nou pa nan prizon. Sa, papa. Nou pa nan prizon? Non. Enben ok. Nou ka sòti. W ap konprann wi, kòmè. Kòman? M anfòm, gras a Dye. E, bon, m pa t atann ou t ap pase la. Byen ke m wè w, men m oblije abòde w. M pa konn si sa deranje w. Pa tèlman, non. Bon, etan done ke gen kèk tan m ap pale ansanm avè w, ke ou pa janm ban m yon vrè repons. Alò, ou konnen ke m pa ka soufri ankò, ou konn sa deja. Se pa vle m pa vle w non, se pwoblèm papa m. Papa w? Wi. E kisa papa w genyen? Sa k pase? L ap ban m pwoblèm, li poko vle pou m nan renmen. Bon, sa konn rive dèfwa, men m panse si w pale avè l, m panse ok, mwen menm m ka gen chans sa. But, wè yon fason kòman w ka pale avè l epi mwen menm pou m wè kòman m ka pwosede w paske ou konnen ke mwen renmen w anpil, ou konn sa deja. Eseye pale avèk papi epi pou wè kòman mwen menm m ka pwosede w. Si se pou pale, m pale avè l anpil. M bouke menm. Anfèt, bon, de tout fason, pran yon dènye chans pou wè. Paske m vle posede w. Ou konnen ke m renmen w deja. Si m al nan dènye chans, fwa sa a, se touye papi m ap touye m. Men ou pa janm konnen alavni. M panse se ou k pou pale avè l. Ou konprann sa? M ap eseye ankò. Ebyen, bon, pa gen pwoblèm. M swete w fè sa. E m swete ke w a rele m tou, san di m sa k tonbe. Dakò. Ok, m kontan wè w. Dakò. Pòte w byen? Ok. Dakò, cheri.